ougan an ki fin bay nèg yo pwen an, epi misye gen lè vann sekrè nèg yo e de fèt, ta sanble gen nan nèg yo vre ki tonbe, ki tonbe nan kad echanj. Nèg yo vin rann yo kont ke pwoteksyon bandi a, alò ougan an te mete sou yo a, ki te konn sèvi yo nòmalman, men le fè ke ougan an gen lè vin vann sekrè nèg yo, yo vin jwenn pwen fèb nèg yo. Kounye a nèg yo ka tonbe pi fasil. An revanch nèg yo fache. Nèg yo fache. Kounye a mwen menm sa ki fè m mal lan, se paske nan tout sa m ap tande yo, m pa tande yo di m ke ougan an li tonbe li menm, m pa tande sa. Paske se ougan an ki koz nèg yo anvayi zòn Opak, selon sa enfòmasyon ki soti Opak. Alòske gon kantite moun ki viktim, plizyè kay ki boule, m pa konn èske kay ougan ladan l tou, m pa konnen, n a chèche plis detay sou sa. Men, gon anpil dega ki fèt anlè a, men selon premye eleman enfòmasyon, se ta on bòkòt ta bay nèg yo on pwen, pwen an te kòmanse fonksyone nòmalman, aprè sa misye vann sekrè nèg yo, e sa t fè genyen ladan yo ki viktim. Ebyen nèg yo fache, nèg yo debake Opak, se sa yo bliye yo pa fè. Se yon seksyon ki nan Leyogàn. Donk mwen menm, ankò yon fwa m ap mande moun Leyogàn pou yo rete vijilan paske sitiyasyon sa lage gwo panik nan vil Leyogàn. Men jan mwen di an, se pa paske bandi te fòseman anvayi zòn nan jan yo te predi sa, jan yo te anonse l, se ta pito yon règleman de kont selon tout eleman enfòmasyon ki pataje. Ok, donk son ougan te bay nèg yo yon pwen, e misye genlè ta vann sekrè nèg yo aprè, nèg yo vin okouran, nèg yo reyaji, e sa w tande a nèg yo debake Opak, se sa yo bliye yo pa fè, e son triste reyalite, mwen panse ke la a, enben li klè ke moun Leyogàn, moun k ap viv nan komin Leyogàn, yo dwe pran anpil anpil prekosyon, paske sitiyasyon an parèt konplike. Donk, n ap mande moun yo pou yo rete vijilan e n ap ankò mande fòs lòd yo pou yo pran anpil anpil prekosyon pou yo kapab kontinye rete vijilan. Gen yon gwo van panik nan zòn Opak. Nan seksyon Opak ki nan blòk Petwo ak Lasous ki sou komin Leyogàn. Dayè sitiyasyon sa lage prèske tout Leyogàn tèt anba. Gen plizyè zanmi ki di nou ke yo twomatize, yo panike paske yo pa konnen ki entansyon nèg ak zam yo. Fòs lòd yo nan Leyogàn te kanmenm mete yo alabri, mete yo an bandisyon. Si se yon bagay pou nèg yo ta anvayi vil la, pou yo reponn tou. Paske sa k rive a, se yon kou siprann. Paske kote zòn sa sitiye an, dayè, si se te yon atak, m pa kwè se la ki t ap rive. Se pa la nèg yo t ap rive avan. Men, selon sa nou aprann, se yon atak ki rive nan kad yon règleman kont. M pral eksplike selon sa moun yo rapòte. Nèg yo debake nan Opak, nan blòk Petwo, nan ak Lasous anlè a sou Leyogàn. Nèg yo boule plizyè kay e genyen plizyè moun ki ta tonbe anba bal bandi. Gen anpil moun ki kouri kite seksyon an, ki al refijye yo lòt kote. Ki sa k pase? Bandi anvayi zòn nan. Panik total. Ki sa ki ta pouse nèg ak zam yo anvayi zòn sa a? Lè n al gade dayè, li pa yon sekrè zòn sa se nèg 103 zonbi yo k ap frape, nèg sou Maryani yo anlè a. Se yo menm k ap frape sou zòn sa. Ta sanble ke e gen yon ougan nan zòn Opak ki ta fè yon travay pou kèk nan bandi yo. Tande yo peyi a. E se egzakteman sa fò m te kòmanse emisyon an m ap pale avèk ougan yo. San ke m pa rantre nan dosye yo, men m ap reflechi sou aksyon, jan yo fonksyone, èske pafwa yo pa reflechi tou kòm Ayisyen dayè, kòm sitwayen, pou yo gade kisa bagay lan ye, paske gen anpil konsekans ke nou menm pèp la nou peye aprè travay anpil ougan fè pou nèg sa yo. Ebyen ta sanble son ougan ki fin travay pou nèg yo, epi m pa konnen kisa ki te nan entansyon ougan aprè, misye gen lè l al vann sekrè nèg yo, antre giyimè. Se kòm kwa misye li pale bagay la, paske ou konnen tèlman gen trèt nan mitan tout, dayè, menm si ougan an te ka ta di sa, kòman fè bandi yo konnen? Se sa m ap di n fò n pridan. Jodi a la trèt la, trèt makiye yo tèlman anpil, yo otou de nou. E sa k fè, lè Letènèl chase kèk grenn bò kote w, se jenou w met atè pou priye di Bondye mèsi. Paske trèt yo anpil. Yo anpil wi, yap manje avè w, bwè dlo avè w, ri avè w, epi se trèt yo ye wi. Tande byen, bon menm si ougan an ta di sa, kòman bandi yo fè okouran? Donk se moun nan zòn nan ankò ki rapòte bandi yo, kidonk se menm zòn nan gen toutè bandi yo ladan l. Paske jodi a la nan kontèks, majorite vil nan peyi a gen 2 3 toutè bandi wi. Ou pa wè lè nèg yo te di w desanm nan pap pase pou yo pa pran Miragwàn, bon kòm desanm nan fèk pwente nou pa konnen, se paske yo gentan met antèn sou Miragwàn wi, men gen antèn ki tonbe tou papa, e Muscadin li pa nan griyen dan non papa, e konnen pou l pa konnen, gen antèn nèg yo tonbe atè yo pa leve, se paske yo gentan met antèn nan nan Miragwàn. Lè nèg yo di w desanm pap pase pou yo pa pran Miragwàn nan, se pa konsa yo prale. Se paske yo gentan mete antèn yo atè a, donk yo gen kontwòl sou Miragwàn deja. Èske w konprann? Eben, se egzakteman sa k rive. Kounye a, ta sanble ke ougan an ki fin bay nèg yo pwen an, epi misye gen lè vann sekrè nèg yo e de fèt, ta sanble gen nan nèg yo vre ki tonbe, ki tonbe nan kad echanj. Nèg yo vin rann yo kont ke pwoteksyon bandi a, alò ougan an te mete sou yo a, ki te konn sèvi yo, nòmalman, men le fè ke ougan an genlè vin vann sekrè nèg yo, yo vin jwenn pwen fèb nèg yo, kounye a nèg yo ka tonbe pi fasil. An revanch, nèg yo fache. Nèg yo fache. Kounye a mwen menm sa ki fè m mal lan, se paske nan tout sa m ap tande yo, m pa tande yo di m ke ougan an li tonbe li menm, m pa tande sa. Paske se ougan an ki koz nèg yo anvayi zòn Opak, selon sa enfòmasyon ki soti Opak. Alòske, gon kantite moun ki viktim, plizyè kay ki boule, m pa konnen èske kay ougan ladan l tou, m pa konnen, n a chèche plis detay sou sa. Men, gon anpil dega ki fèt anlè a, men selon premye eleman enfòmasyon, se ta on bòkòt ta bay nèg yo on pwen, pwen an te kòmanse fonksyone nòmalman, aprè sa misye vann sekrè nèg yo, e sa t fè genyen ladan yo ki viktim. Ebyen nèg yo fache, nèg yo debake Opak, se sa yo bliye yo pa fè. Se yon seksyon ki nan Leyogàn. Donk mwen menm, ankò yon fwa m ap mande moun Leyogàn pou yo rete vijilan paske sitiyasyon sa lage gwo panik nan vil Leyogàn. Men jan mwen di an, se pa paske bandi te fòseman anvayi zòn nan jan yo te predi sa, jan yo te anonse l, se ta pito yon règlemandkont selon tout eleman enfòmasyon ki pataje. Ok donk son ougan te bay nèg yo yon pwen e misye genlè ta vann sekrè nèg yo aprè nèg yo vin okouran nèg yo reyaji e sa w tande a nèg yo debake opak se sa yo bliye yo pa fè e son triste reyalite mwen panse ke la a ebyen li klè ke moun Leyogàn moun kap viv nan komin Leyogàn yo dwe pran anpil anpil prekosyon paske sitiyasyon an parèt konplike, donk n ap mande moun yo pou yo rete vijilan e n ap ankò mande fòs lòd yo pou yo pran anpil anpil prekosyon pou yo kapab kontinye rete vijilan.